Bonswa, wi. Bonswa. Manman w pa la, silvouplè? Non, manman m pa la, non. Manman m te vle pou w silvouplè. Non, li pa la. Kisa w te bezwen? Li te di pou l vann nou espageti, noodles swit, se yon goud magi, li t ap bay kòb la. Manman m di konsa pou m ba w vann kredi. Mèt vann tout moun nan zòn nan kredi sof mwen. Paske manman m gen yon kòb pou l bay depi lontan, li pa janm bay. Kidonk, m p ap vann ou kredi. Epi tou, e jèn fi w ye, ou pa gen nen nan figi w. Tout jounen w ap pede mache achte kredi. O! Fòk ou gen nen nan figi w. Manman w dwe lontan, m p ap ka vann ou. Wi, oke. Mèsi. O, jèn fi konn konsa, m sezi. Tout jounen tifi ap pede achte kredi, achte kredi. O, o. An bon leve byen tande. Alo? Bonswa, mesye. Bonswa, kè, kòman w ye? Kiyès ki la? Wi. Oh, ou menm, baby, ou panse m gen yon lòt moun aprè w? Non, paske yon nèg ki gen yon sèl fanm pa pran tout tan sa san l pa tande l ni wè l, li pa pran nouvèl, li pa konn si l byen. Kòman? Ah baby, sa w ap di konsa cheri? Vrèman? An palan de sa, m bezwen w wi. Kilè cheri? Li p ap posib pou n te ka wè kounya? Ah ou konnen cheri, si te pou ou pa gen anyen ki enposib. Si m kit bò e m ap vini. Ben oke. M ap tann ou kote n konn abitye chita pou n pale a. Dakò. Oke. Sa w gentan retounen? Wi, m gentan retounen. M pa fin konprann vizaj la non. Sa w gen la? M wè la ou gen yon vizaj oubyen yon lòt vizaj? Non, m pa gen anyen non, pa enkyete w. Ou kwè sa? M pa gen anyen. Kisa w gen? M p ap ba w manti non cheri, m pa gen anyen. Ou bon paske talè a, lè w t ap ale a, ou ale avèk yon souri nan lèv ou konnen w te ye figi w tris. Kisa w ye? Ah, pa enkyete w, depi m di w m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ok. Sa vle di, menm yon ti bizou pa merite? Merite bizou, pa merite bizou non. Tèlman mwen bay ti mal, mwen pa ka merite ti bizou. Pa merite. Oh, ebyen, krisifye m li. Non, krisifye m si madanm mwen pa ka bo, ke l krisifye w, ke l tiye m. Bon sa. Wi, wi. Donk, pale pou pa t sòti. Kote nou? Mia? Mia! Wi, manman! Oh manman, cheri. Sòti non manman. M antre, nou tout ap dòmi, pòt la rete gran ouvè. Se pa fòt mwen non. Gade ti vakabon an, gade. Philippe! Philippe wi! Se kat ou pa pran mesye. Anba jire m nan mesye depi maten m deyò wi. Mesye. Bonswa papa. Bonswa papa. Kote w te ye Philippe? Ay deyò m te ye papa. Depi maten m chita lakay la hein, kounya lè m wè m pa wè w Philippe, kounya m oblije met kò m deyò hein, pou m gade kote w ye. E gade m t al gade lari a papa. Ou t al gade lari a? Bon yon lari tou pa bon epi w al gade lari. Ah papa ou pale twòp, tèt la bèl wi papa. Bon fè cheve a papa ou pa retire rad la yo sou papa. M pa retire rad sou mwen men wi, se sa pou di vre. Rad la yo sal papa, depi bagay la gen nenpòt 1 an sou ou papa. Kòm ou wè m afè w bay, m pa ka achte rad non mete sou mwen. Se lekòl ou m ap peye avè l. Lekòl ou m ap peye. Ah bon m chita papa. Bon, retire sa yo sou ou papa. Bon Philippe, depi maten mwen chita lakay la m pa wè w. Kounya m oblije mete kò m deyò pou m gade kote, bon Philippe, kote w te ye Philippe? Bon papa, ou fin granmoun poukisa w ap mache oh oh. Bon m pa timoun piti ankò papa. Kòman sa? Se jèn gason m genyen wi. Philippe m di konsa, fò w pa fè vye zanmi. Ah papa, ki zanmi m fè posib papa? Ki zanmi w fè posib? Vye zanmi menm k ap bay fi, men m pa ladan non Philippe. Gad sa kot ti nèg sa. Ti nèg la fè m bagay pou m rayi l menm si l toujou renmen m. Baby. Oh. Kòman sa ye? M anfòm wi manman. Konnen baby m la. Sa k jere m la? Poze. Ou pi bèl baby gade. Kite m. Sa ki la cheri m pa ka manyen w? Non zanmi. Sa ki la cheri? Kas ou bèl baby. Mèsi. Di mwen cheri si w bezwen m. Ah baby, ou pa wè se wè m t anvi wè. Cheri baby, ou konnen de jou an jou w ap fè m renmen w plis. Vrèman? Ah wi cheri. Malgre vye tan n ap fache men sa pa anpeche m renmen w plis baby. Ou konn sa m pa renmen ansanm avè w? Kisa cheri? M malad. Mwen geri kounye a la. Ou pa t janm konn si m te malad. Cheri, se paske ou pa t vle m te konnen. Kòman sa m pa t vle w te konnen an? Ou gen nimewo m, ou te ka rele m. Kòman sa m gen nimewo w lan? An tout lasent jounen se mwen k pou ap rele w? Ou pa ka rele m tou? M konn rele w. M fè 3, e 3 mwa m fè m malad wi. Men kounye a m gen ou pa janm konnen non. Baby, eseye kite sa cheri. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Pa fè sa baby. Si m pa manyen w, kiyès ki pral manyen m? M pa konnen lòt fanm ou yo. Ki lòt fanm? Ki poukisa ou toujou gen vye imaj nan tèt ou konsa baby? Ou pa gen lòt fi? Non, m just gen ou menm sèl baby. Fanm cheri. Gade l. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ou renmen m? Wi, ou konn sa trè byen cheri. Ou konnen ke m renmen w anpil. Ou pa renmen m. Sa k fè w di sa baby? Ou kwè love mwen vre cheri? Cheri, ou konnen m renmen w anpil baby. Jis kwè m. Èske se pa pou sa yo, pou sa yo? Baby, ou wè si te pou sa, ou wè si te pou sa. Chak fwa m te fin manyen w, sa pa t ap enterese m ankò. Ou wè chak fwa m se pou m bo ti po mesye. Se vrè baby. Sa w fè m bwè sa baby? Dat m pa pran ti po. Non, ou vle di m ou pa renmen m pou anyen ankò? Just baby, m jis renmen w, m renmen w san rezon cheri. Paske ou wè se kè m ki vle w. M pa renmen w paske w gen bèl daj, ou anfòm baby. So m renmen w de natirèl. Kwè m, mwen kwè m cheri, silteplè. Baby, pa fè sa cheri. Ou konnen m renmen w. Jis kole avè m cheri. Epi kwè m, ok? Jis fè m favè sa, jis kwè nan mwen cheri. Wi. Se m renmen w anpil baby. Sa w toujou di. Ou konnen cheri, se sa k nan kè m, li m pou m di w. Ou pa janm montre sa. But, baby, m panse ke m fè anpil efò pou montre w sa. Ou jis pa ka wè sa cheri. M pa wè. Baby, so, what you doing? Zanmi m fè wi, zanmi m e inivèsite wi papa. Hein? Kòman sa? Se sa yo menm ki zanmi w? Wi, e yo m fè nan, e zanmi inivèsite m yo papa. Ban m di w pitit gason m. Wè lari sa? Wè lari sa? Wi papa. Li pyeje. Ou ka wè yo nan inivèsite w se vre wi, men sa y ap regle pitit gason m, ou pa konnen. Se ou menm ki pou konn tèt ou. Wi papa. Èske w tande? Wi papa. Hein? Epi, m te fèk pase nan inivèsite a, m ba dwayen an e kòb enskripsyon an wi. Bon, li di pou vin avè pyès yo. M pa konnen. Sa m di w lan, demen si Dye vle, fò w fè sa wi. Ou pa ka pote yo mwen papa, demen maten m pral soti. Bon, m pral travay epi w di pou m pote pyès pou ou. O lè w pote w pral travay la w a pote l papa. Ki bò? Pase m wi papa. Epi, mwen fin pale wi, m fin pale. Ah papa, sèl pitit gason m nan wi. Ki bò sa? Sèl pitit gason m nan. M konnen se vre wi, men fò w ba moun kouraj tou. O m pa ba w kouraj papa. Epi, ann ale tande papa, ann ale. Depi maten, epi, ou deyò. Ou grangou? Ah, m grangou papa. Mwen gon ti kòb la. Kenbe kò m. Mwen gon ti kòb la wi. Ban m ti kòb la non papa. Ah, li lakay la m di w. Ah, papa. Li lakay. Ale, sèl vye papa m. Mezanmi, oh, pitit gason m, oh. Ale. Oh. Yo men, sa k rive men? E sa k pase menm? Men atè a men. Yo. Sa w konnen? Yo, avan w pale tou papa, e papa m ki voye m achte yon bagay la, papa m pa pou. Ki bò w pral la? Devan prive? M ap prive pi devan la wi men. Yo, ou konnen bagay la ban m pwoblèm anpil men. Ki bagay li ye la menm? Bagay li eksplike w li ye a wi. An, li te pale ansanm avè w? Monchè, sa w konnen pase ki fè Mia te enkyè konsa? Yo men, bagay sa tèlman long. Ann sot pran nouvèl la. Monchè, avan e menn, lò e mwen fò nou fin sot anba a. Monchè, lè m rive lakay la, men bagay la tèlman domine m menn, paske m pa t gen avè l. Se vre, li te fon ti fache kont mwen, men aprè sa m te vin konvenk li, li te vin oke. Pandan l ap vin retounen an, m fè yon remak. M gade ti bwat ki te nan men l lan, e li te di m se yon bagay li pral achte pou manman l. M pa wè ti bwat la gen anyen ladan l. E m di, ban m al avè l, li di m non. Lè m rive lakay mwen menm, m ap panse sa l dwe gen ki fè karaktè l, ki fè l parèt tankou efreyan konsa bagay sa yo. M ekri l. Li pa vle menm. Nan lè m resi pèsiste l menm, sa w konnen k pase frè m? Manman l soti depi maten, Manman genlè al fè yon ti lesiv menn. M genlè pa bay manman an kòb pou sa. Ok, men pa kite sa rive non pwochèn fwa. Non m pap kite sa rive. Dòmi t twonpe m tou wi ki fè sa. Mwen di nou sa deja, m pa te ka kite nou konsa nèt, m al chèche yon bagay pou m fè pou nou manje kote te ka. L ap dòmi wi manman. L ap dòmi. Ebyen ok. Degaje w. Sa w ap fè la manman? M ap manje. Bon, lè w ap fè l wa wè kisa l ye. Ah ok manman. Te ka ap dòmi wi manman, m mèt leve l pou ou? Te ka ap dòmi, ou pa bezwen leve l non, konnen l deja grangou, prepare sa pou menm ansanm avè l. Nou pa bezwen kite pou mwen. Paske m ap degaje m nan lari a, madam Bertrand gentan rele m la pou m al fè yon lesiv pou li. M p ap rete non, m mèt degaje m non. M al fè lesiv la. Oh manman, ou gentan pral lave ankò? Maten an ou leve byen bonè w al lave, kounye a aprè midi an pou tounen ankò. Manman w ap kraze kò w manman. Oblije, paske si m pa fè l gen yon lòt moun k ap pran djòb la e se dèyè de twa goud la m ye tou. Ah manman, m konnen m gran te ka gran manman, ou pa dwe ap kraze kò w konsa manman. Men, fò m travay kanmenm, fò m travay paske toutotan mwen la se sou kont mwen nou ye. Men m pwomèt ou sa, m ap remèt ou sa. Ou mete m lekòl, ou peye inivèsite mwen, men kounye a, depi m jwenn yon travay, m ap remèt ou sa. Ou toujou ap ba manman w espwa. Ou toujou ap chèche bagay pou fè kè manman w kontan. M ap priye Bondye pou Bondye reyalize rèv ou pou w ede manman w, pou w leve manman w atè a. Paske m travay pou sa. Fin w lekòl, m antre w nan inivèsite, se fas a reyalite peyi nou fòk ou ka jwenn travay. Men, e m ap priye sa tou wi, pou m te ka jwenn travay, pou m sispann al lave kay. Wi cheri, men pa kite manman w non. M ap vini. M ap vini. Degaje w fè manje pou manje a te ka. Men manman pa kraze kò w twòp non manman. Non, m p ap fè sa. Anben ok manman, ale non. Toujou sonje sa manman w renmen w. Wi, mwen renmen w tou manman. Dakò. Ti frè a di manman an li grangou. Manman an menm voye manzè fè yon kredi. Monchè, pawòl, lè manzè rive, li pa jwenn dam, li pa jwenn mèt boutik la, se yon pitit dam nan li jwenn. Pawòl tifi sa di Mia, sa e mo kriye baz. Men mwen, m di w bagay la pa rive m, li touche m. Pa bezwen di m anyen menn. Oh. Konsa menm. Mia menm pa ban manti Mia son fi ke m renmen anpil menn. Sa vle di soufrans Mia menn, m enkli menn. Sa vle di se vre m pa di mwen pi bon ke Mia menn. Men menn soufrans li yo domine m baz. Paske Mia ap mal viv anpil menn. Se si menn tifi a aprann menn li pa ka jwenn travay menn l ap pase yon bann mizè dwòl menn. M konprann ou papa, si m te nan plas ou tou m tap Èske kòm ta fè menm reyaksyon tou wi man. Yo men, ou banm di nou. Sa papa w voye w achte la? Monchè, yon ti pen papa m voye m achte la men, bay pou gonfle gaz wi papa. Gen lontan m bay granmoun nan men fò n wè. Ti pen m bezwen. Cheri, Cheri. M ap tou pase wè Mia wi, sa fè lontan m pa wè l. Ebyen ok cheri, so n ap fè wout la ansanm, m ap mete w pi ba. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Cheri, ou fè m soufri twòp tande. Mesye o, gad jan manman m ap pede redi, e tou pou l fin peye lekòl mwen, peye inivèsite. Men kounye a m pa ka jwenn travay, eh gad on peyi mezanmi. E fò m remèt sa. Alò wè, menm si m ta vin jwenn yon travay, menm jwi l p ap jwi. Oh! Mwen m redi twòp pou ou. E sa fè m ap pale a TK, m di TK fò l pran tèt li. Mwen menm antanke tifi m pran tèt mwen. Fò TK pran tèt li pou l ede manman m ansanm avè m. Mwen pa konn sa pou rete. Men kounya mwen m di m pap manje. Alo? Mia? Oh, kòman w ye? Ah, ou konnen mwen la. Ah, m sot kraze egzamen an la. Ah, sa pase wè. Ebyen ok. Pita, ou konnen m nan lari, pita n a pale. Ebyen ok. Men, ou konnen granmoun nan. Mesye. Monchè, fanm nan sou menl monchè. Monchè, demwazèl m t ap pale w la, e pa de ti manmèl la ye. Depi l wè m la, l ap salye m. Ou menm ou konn sa w ap fè? M prèske rive, m prèske rive. Sa n ap fè menm? Zanmi, yo, kòman pou vakans? Kòman ye? Wi la. Banm di ba ou. Ki Mwen lakay mwen, met machin deyò. Ebyen, rantre la pa de sousi. Ebyen, ok. Bye. Yo, sa w fè la menn? Distrè m distrè wi menn. Monchè domine m anpil wi papa. Men fanm nan prale wi menn. Twò aji non menn. Mwen Tou rele l. Matmwazèl! Matmwazèl! Demwazèl! Mwen?